La la. Sa w etone la? Kiyès ki Lalane madanm? Ou menm Lalane. Kijan w fè konn non sa? Se sa k fè ou fè plan pou w antre bò isit la, ou ban m yon fo non, w di m ou rele Soniz, epoutan se Lalane ou rele. Ou vini isit la pou mennen ti mannigèt ou pou pran Lens nan men m? Madam, m pa t fè sa nan okenn entansyon. Ok. Se jis ke sa fè m te ba w manti, m te di w ke m pa, m rele Soniz lan, se pa anyen, se jis yon pwoblèm ke m te gen ansanm avèk non an. M pa t vle ke sa te rive nan zòrèy ou, ke w pa t ban m travay la e ke m te bezwen travay la. Se sa k fè m te ba w manti, m te di w m rele Soniz lan. Ok. Lala, m ap poze w yon kesyon. Ak ki objektif ou vin la a? Madanm, m vin la pou m travay. Ou pa vin la pou travay. Wè si w te vin la pou travay, nouvèl mwen resevwa yè lan, e pa konsa l t ap vini. Ki nouvèl, madanm? Kisa yo di w? Bon zanmi w. Zanmi m? Vin la, l ap pale ansanm avè m. Li fè m konprann ke. Avec un Nissan Rogue édition spéciale, votre quotidien sera plus spécial. Et présentement, profitez d'un taux de financement à partir de 0% jusqu'à 84 mois. Voyez toute cette vaisselle mouillée qui doit sécher. Si seulement on pouvait l'ignorer. Ignorez le séchage avec Finish Jet Dry. Le séchage est amélioré de 100% comparé au lavage avec détergent uniquement. Finish Jet Dry, pour de la vaisselle prête à ranger au sortir du lave-vaisselle. Ou vin isit lan, se jis pou ka lolo m, pou m ka alèz ansanm avè w, pou pran mari m nan men m. Madam Lens, ou pa konnen moun rayi moun pou tout bagay? Bon zanmi w wi. Bon zanmi m? M pa gen bon zanmi non mwen menm. M ka pale a yon moun men moun nan pa bon zanmi m. Moun nan ka rayi m poutèt travay la ke w ban mwen an wi. Lalane, lè w t ap vin la w sonje sa m te di w? Alò, m te di w anpil bagay, men sa ki ta pi enpòtan, ki ta sipoze antre nan zòrèy ou plis, se pou pase lwen Lens. Madam, kisa yo di w? M p ap fè literati ansanm avè w. Bon zanmi w vin la, li di m konsa ke ou pa sou travay, ou pa bezwen travay, se mannigèt w ap mennen pou te ka antre la, e vrèman vre ou la ou dèyè pran mari m nan men m. Madan Lens, e pa vre non Madan Lens. M vin la se travay ke m vin travay, m pa gen okenn rapò ansanm avèk mesye Lens non. E depi lè m kòmanse travay la, mwen di w ke se yon demwazèl mwen ye, mwen refè respè tèt mwen, m ap chèche travay la jis pou m yon fason pou m ka viv. Moun sa se vle l pa vle nou antann nou non. Depi lè ke m vin la, m ba w tout konsèy, ou janm wè ke m fè yon bagay ki pa fè w plezi? Obsèvasyon ke w te fè m nan, sèt, e se mari w, men m toujou mande l pèmisyon pou m fè tèl bagay pou li. Madan Lens kwè m, paske e pa vre, m pa fè anyen de mal. E m bezwen travay la, m bezwen travay la. Moun nan se vle l pa vle wè m. Moun nan pa vle nou antann nou, l pa vle. Bon, ok. Pou plis kwè m, Madan Lens, m ap mande w pou ban m yon dezyèm chans, silvouplè, paske m bezwen travay la. M p ap ka pèdi travay la. Lalane, w ap di pou m kwè w, kwè w nan kisa? Se bon zanmi w wi. Bon zanmi w. Ou panse bon zanmi w t ap vin fè manti sou ou la? Madan Lens, m ap mande w jis ban m yon dezyèm chans. Ok? Jis ban m yon dezyèm chans, epi w ap wè, jou ke m ta, ou ta wè m, mwen fè w yon bagay ki pa fè w plezi, ou te mèt mete m deyò. Ou te mèt mete m deyò lakay ou, chase m jan w vle. Men m ap mande w, tanpri, de gras, m bezwen travay la. Paske si m pa gen travay la, tout bagay ke m t ap regle yo, m p ap ka regle yo, m bezwen kòb. Ou bezwen kòb? Ok. Lalane mache sou 13 pou pa pile 14. Te gon premye bagay, m pale ansanm avè w, ou di m anyen. Yo vin di m, e pa moun nan chita sou kabann lakay mwen, vin eksplike m, ou defann, ou di se rayi yo rayi w. Lalane priye w an gras. Si sa yo di a e ta vre, l ap trè mal pou ou wi Lalane. Ou mande yon chans. Lalane wi avè w m ap pale wi. Wi madam. Ou mèt al fin fè travay ou. M ap swiv ou toujou. Dakò, mèsi madam. M pwomèt ou ke sa p ap refèt ankò. Dakò. E m rele w la pou n fè yon chita pale. Pale? Wi. Kòb la pot pou mwen? Non, se pa kòb la. Sa l ye la? E nan faz bagay lan te rive la fwa dènyè lan, e m pa t swete l rive la. Kote m wè w mennen bandi dèyè m, tou sa, e m wè li pa gen plas li. Kote m wè vin wè lavi m li an je la. So m te di m pa gen lechwa ke rele w pou n antann nou. Ou pa wè ke si te fè tout afè w dwat, m pa t ap menm rive jiske la ansanm avè w? Men m te gen tout volonte m. M te gen tout volonte m. Pou m te fè tout bagay. Kite m di w. Votre lave-vaisselle ne se repose jamais, mais la graisse cachée s'accumule et affecte sa performance. Ajoutez maintenant le nettoyant machine Finish, qui nettoie votre lave-vaisselle pendant qu'il nettoie votre vaisselle. Pour un lave-vaisselle étincelant, voici le nouveau nettoyant machine Finish. Nous, il faut vraiment commencer à épargner plus. Ouais, parce qu'on veut une famille. Combien ça coûte un enfant? Ou trois. Ouais, pardon. Trois? Ben, c'est ce que j'avais en tête. Ben là, est-ce qu'on a les moyens d'avoir deux enfants? Pour vos questions, on est... Justement, j'en ai des questions. Avec nos salaires, est-ce qu'on peut s'acheter une maison? Est-ce qu'il va falloir qu'on arrête de voyager? On a-tu assez de REER? On n'a pas de REER. On n'a pas de REER? On n'a pas de REER. On s'est payé un divan à la place. C'est un investissement. D'ailleurs, un divan, est-ce que ça prend beaucoup de valeur? C'est un sectionnel. Pour vos questions, on est là. Banque Nationale. A tout mwen menm m t ap fè travay la. E sa k koz, e sa k koz ou pa fè l? Sa k koz m pa fè l? Trayizon, Jida k te nan mitan nou an, m pa t, hey! Lalane trayi m. Ou pa raple w ke m te di w konsa ke Lalane pa t bon pou travay la? Ou te di m sa. M dakò. E sa k pase? Kounye a w fè travay mwen, ou jwe ansanm avè l, se kon yon jwèt m te ba w jwe, m te mete w chita. M gen bon souvni avèk Lalane. Trè bon souvni. Mwen, m panse w rele m la, se kòb mwen ou pot ban mwen wi. Lajan an, but, jan m sot di w talè an, m vle w sispann sa. Ou konn kisa l ye? Sa l ye la? Pou bandi sispann swiv mwen. M bezwen fonksyone libreman nan travay mwen, ou konnen klinik mwen, m kanpe depi lòtrejou la. Ou pa t konn sa? M kanpe depi lòtrejou. Èske w pa t konn sa? Ou pa t konnen w te sipoze fè tout afè w dwat pou evite de seri de bagay? Bon. E sa k pase? Kòman w vle jere sa? Ban m di w yon ti bagay. Kòm dènyèman m te mande w lajan m nan, ou t ap ban m, ou t ap pale m anpil, ou t ap fè sesi, ou t ap fè sela, m te fè esansyèl la. Kounye a la, si w bezwen ret anpè, non sèlman w ap remèt mwen lajan m nan, w ap dedomaje m e w ap ban m kòb pou m peye bandi an pou l sispann mache dèyè w. Men sèlman w ap ban m yon ti tan. Ba w tan? Ba w tan pou w ban m kòb yo? Cheri, ou konnen. Dat w ap fè lajan an? Cheri, ban m di w. Ou vòlè lajan m, sa w te fè ansanm avè l? Ou konn kijan peyi a difisil deja. Enhen, se sa k fè w te tonbe nan vòlè? Lajan pa fasil nan vòlè kisa? Ou vòlè paske w ap fè yon travay ou pa menm fè l menm. Se vòlè sa ye. M pa vòlè, m pa vòlè. Kòman w te vle pou w pa vòlè ankò? Non cheri, sa pa rele vòl. Sa pa rele vòl, sa pa rele vòl. Si w itilize konsyans ou, w ap wè sa pa rele vòl. Si m ta pran pou m reflechi ke ou pa travay mwen an pa gen anyen k fèt, donk m pa, ki konsyans m pral itilize la a? Pa gen, pa gen anyen, nou pa fè anyen ditou ladan. Pa gen anyen, kisa k fèt? Gen anyen k reyisi? Menm kòmanse ou pa t kòmanse non. N ap pran randevou sou sa. N ap pran randevou sou sa. N ap pran lòt randevou sou sa, men pou kounya la, m pa gen kòb. M pa ka ba w manti sa. M pa ka di w, m pa ka di w m ap ba w kòb. E pou sèl mwen te konn travay? Ou pa t janm te konn fè okenn ekonomi menm? Men m gen bil, m gen anpil bagay pou m fè. Ou gen anpil bagay pou w fè? M gen dis, m gen dat. Ou konprann? Kòm ou konn nimewo mwen, wa rele m. Si w bezwen nou kontinye bagay sa, ou bezwen moun nan sispann swiv ou, wa rele m, oke? Bon, pa gen pwoblèm.